Ti Byòl. Oh, sa k ap fèt, Ti Bab? Men Ti Bab, wi. Oh, dat m pa wè w, kote w ye menm? Nou anfòm. Monchè, m te byen bezwen w la. Di m non. Monchè, men sa k pase menm. Pwoblèm nou t ap chache a, li rezoud. Bagay serye? Ou konnen nou ta pral fè paspò n antre Sendomeng pou n met viza, twòp kòb nou ta pral depanse. Avan yè, gon ti dam ki vini la lòt bò a la. Ou konn sa ti dam nan fè? Li sot ban m yon konsèy la. L achte 3 krèm, li mete yo ansanm. Yon pèmanant, yon krèm yo rele 7 mirak, yon krèm yo rele, ki yo rele ankò? Aksyon rapid. Ak 3 krèm sa, ti dam nan gentan dominiken lontan. Li blanch! Ti dam ou te konn ap rele nèg la, nèg la lòt bò a, men kounye a tout moun ap rele loubya, roubya. Woy, nou pral fè sa. Nou pral achte krèm. Nou pral fè sa. Fò nou pran pòz dominiken nou tou. Nou pral fè, nou blan n ap ye monchè, aprè nou fin fè travay sa, n ap blan. Dominiken. Ou pa bezwen menm gen 7 dola isit, gen papye pou Dominik. Pran pòz dominiken. Ou wè, menm kreyòl nou p ap pale ankò. Depi nou blan monchè, pa gen pwoblèm. Ou wè, nou pral pale espanyòl nèt. Ou wè, nou te mèt jwenn avèk yon Ayisyen, salye nou, nou p ap reponn an kreyòl. Wè, wè. Ann pale. Kòman se espanyòl, ou konnen m pa twò fò, pa di m gwo espanyòl non. Di m ti espanyòl piti. Sí, vamos allí. ¿Qué lo que? Tranquilo, mano. ¿Qué lo que, man? Tranquilo, mano. Mira, ahora soy dominicano puro, puro, puro. Y yo sí, yo sí. Pero soy dominicano. Yo tengo una mujer la dominicana que tiene culo como grande. Grande así. Como coca, como malta. Ay, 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 así. Está como grande. Grande, grande culo. Oh. Tiene boca como rojo, rojo, rojo. Grande. Ay, ay, ay. Soy dominicano. ¿Qué lo que? ¿Qué es lo que él dice? Yo no entiendo. Yo no sé. Yo no soy haitiano. Ah, epi epoutan se imigrasyon m te wè anba la k ap mare gason wi. M di nou sa, an nou dominiken. Mesye, ou konnen nou poko pran krèm nan, kote m te rele moun isi, pou m mande. Wi! Wi! Eskize m, Ayisyen nou ye wi. Ayisyen nou ye. Men ki jan nou. Lè nou reponn la, ma di nou. Non, ann al kote misye pou n al mande l. Paske si imigrasyon pran nou la, pou jan Ayiti ye la, si imigrasyon al pran nou la, nou nan pi mal, nou p ap ka moute, pa gen viza, pa gen anyen. Kounye a, e demann viza pou fè wi. Eh, mwen m pa pral Ayiti pou nèg izo yo. Ann al mande misye. Pou nèg izo mwen. Ann prese, ann prese. Eskize mwen men, Ayisyen nou ye. Pa mwen, pa mwen, papa. E pa pòz dominiken nou non. E frè nou ye, frè nou ye. Se pòz dominiken nou konsa, lè nou pran pòz dominiken nou konsa, se konsa pou yo fè nou. Pa t gen imigrasyon vre? Di nou monchè. Pa t gen imigrasyon, kraze nou tout sa.